konstitisyon sa a. Mwen te di l pandan kanpay mwen, pi gwo sèvis nou kab rann sosyete a, se ba li yon manman lwa ki adapte ak reyalite nou, ak kilti nou kòm pèp. Yon manman lwa ki ka pèmèt ekip politik, prezidan k ap vin apre m yo, ka benefisye de li pou yo ka dirije peyi a pi byen, pou yo ka mennen peyi a sou wout devlopman tout bon vre. Refòm ki pou fèt nan administrasyon piblik la. Peyi a bezwen yon administrasyon piblik modènize. Jodi a, tout moun gon telefòn. Lè y ap ekri, se pa menm jan ak lontan, se yon ti papye pou ekri, se yon tèks li fè, epi l voye bay lòt moun nan. Epoutan, Leta a jiskaprezan se nan bout papye ke li ye. Li pa posib. Fòk Leta nimerize. Fòk Leta li entèkonekte. Fòk Leta vin modèn. E jan de refòm sa yo pral pèmèt tout moun, moun ki refize peye taks yo ak enpo yo kòmsadwa, moun se nan kontrebann sèlman yo fè lavi yo, moun sa yo ap gen obligasyon apre bon jan refòm sa yo pou yo Leta ka touche taks nan men yo. E gwo estrikti ki la pou fè Leta antre kòb yo, yo merite gwo pase men. M vle pale de ladwàn ak DGI. E san n pa bliye, fò nou travay pou nou mete konpetans nan administrasyon piblik la. Dyaspora a, frè m ak sè m k ap viv aletranje, k ap gade m, k ap tande m la, sou chak 100 Ayisyen ki konn li byen ak ekri byen, gen 87 ki pa nan peyi a. Sa vle di tout moun m ka di ki fò, tout gwo save yo deyò. Fò nou travay nan refòm ki pral fèt yo pou se de refòm ki fèt nan enklizyon ki ka pèmèt dyaspora a vin jwe wòl li nan devlopman peyi a. Lè m di wòl li, pou l jwe wòl li nan tout domèn, nan tout sektè. M vle pale de sektè politik, sektè sosyal ak sektè ekonomik. Ayisyen, Ayisyèn, frè m ak sè m yo, lamizè ak ensekirite soti pou taye banda nan tout kwen nan peyi a. Gouvènman an ap travay san pran souf pou atake pwoblèm sa yo. Bon jan mezi pran pou ede moun ki nan plis bezwen yo. Idantifikasyon pwodui deja fèt nan plizyè zòn nan peyi a. Pou Leta ka ede pwodiktè diri, pa egzanp, jwenn bon jan akonpayman pou ekoule yon bon pati nan estòk yo genyen ki la ki pa ka vann yo. M pwofite remèsye zanmi nou, zanmi peyi Dayiti nan kominote entènasyonal la ki ap patisipe nan gwo jefò pou vini an èd a frè nou, sè nou, pèp ayisyen an k ap soufri nan zòn kote moun ki pi fèb yo ap viv. Lajistis ak lapolis detèmine pou frennen machin enfènal sa a ki rele ensekirite a. N ap travay pou lapè ak serenite retounen andedan tout fanmi yo. Ayisyen, Ayisyèn, konpatriyòt mwen yo, nou pa janm sispann travay pandan 2 zan 9 mwa ke nou genyen nan tèt peyi a, pou ke Leta n ap dirije a pa janm reponn vyolans politik pa lavyolans. Paske lè w reponn vyolans pa lavyolans, li antrene vyolans, li antrene kawo. Vyolans ak pèsekisyon politik pa nan vokabilè ekip k ap dirije peyi a kounye a. Vokabilè pa nou, mo ki ladan l, se inite, se dyalòg, se renmen yonn lòt, se chanje sistèm peze souse a. Nou pwofite okazyon sa a pou nou felisite pwofesyonalis Polis Nasyonal la ki pa janm kite l pran nan pwovokasyon malgre moman difisil ke peyi a ap travèse. Wòl Leta a se fè respekte dwa tout moun san distenksyon. Nou pwofite mande minis jistis la pou mete nasyon an okouran sou eta davansman dosye Lasalin nan ki nan men lajistis depi plizyè mwa. Mwen pa ta ka fini san mwen pa salye kouraj ak pèseverans pwofesè lekòl yo ak doktè yo nan tout peyi a. Mwen konnen n ap travay nan kondisyon ki difisil anpil. Mwen vle fè nou konnen ke mwen sonje nou. Mwen pa bliye nou e mwen pa gen dwa bliye nou. Nan non pèp ayisyen an, m ap di nou mèsi. Mèsi anpil pou sakrifis ke n ap fè pou peyi a. La nation haïtienne est fière de vous. Ti machann yo, madan sara yo, peyizan yo, chofè taksi moto yo, chofè ak pwopriyetè otobis k ap fè tout vil pwovens yo, chofè ak pwopriyetè trelè k ap pote gaz tout kote nan peyi a, chofè kamyonèt ak taksi ki ap asire transpò nan zòn metwopolitèn nan. Mwen konnen bagay yo di anpil, men pa bliye, lè li pral fè klè, se lè sa a li fè pi nwa. Kenbe fèm, pa dekouraje. Manm sendika yo, fidèl legliz katolik yo, fidèl legliz pwotestan yo, vodouyizan yo, atis yo, manman nou Ayiti mande pou nou, kote nou, soti nan twou kote nou ye, vini, vini pou n mande tout moun, pou n mande desidè yo, moun ki chwazi pou fè politik nan peyi a, pou n di yo, se pou yo chita ansanm. Moun ki ap ankouraje destriksyon peyi a, pou n di yo sispann. Soti, soti nan silans nou, vin pale ak yo. Gwo zotobre nan sektè prive, gwo zotobre nan Leta, gwo zotobre nan sosyete sivil, manm chanm komès yo, frè m ak sè m k ap viv nan peyi etranje, laprès pale, ekri ak televize, an nou met men ansanm pou nou fè yon lòt batay Vètyè ki pral pèmèt elit yo met tèt yo ansanm pou pwopoze bon jan lide nan gwo refòm ki dwe retire pèp la nan grangou, malsite ak ensekirite. Moman bèl diskou yo pase. Moman voye toya sou lòt la fini. Moman akizasyon san fondman yo fini. Moman fè manti yonn sou lòt la fini. Jodi a, se Ayiti. Nou tout dwe mete men pou nou pa kite sistèm peze souse sa a rejenere tèt li. Se sou chimen sa a sistèm sa a vle mennen nou. Men, fò nou vijilan pou n pa kite l mennen nou sou chimen rejenerasyon tèt li a. Depi sistèm sa a te fin touye Papa Desalin, sa fè 213 an, tout chodyè ki monte, monte sou non pèp. Men kon manje a ap separe, menm sant li pèp la pa ka pran. Jodi a, Jodi a, sistèm peze souse a rive nan bout li, epi li dechennen pou l rejenere tèt li. Men erezman, gen yon pitit pèp la, ke pèp la batay, pèp la goumen, apre plizyè eleksyon, apre anpil pwoblèm, siklòn, ouragan pase. Li mete pitit sa a nan tèt Leta a jodi a. Pitit sa a jodi a frape pye l atè, li di Abraram di sètase. Li met kanson l nan tay li, epi l mande konkou ak tout fòs viv nasyon an. Pou l ka touye koulèv 7 tèt sa a ki kaptire Leta a depi lanmò Lanperè. Ke Bondye nan tout pwisans li beni Ayiti. Mèsi anpil. Mèsi Ekselans, paske w te pran desizyon pou w te rekanpe lame Dayiti, menm jan avèk ansèt nou yo ki te fè 1804. Pèsonn pa t panse yo te ka goumen kont yon sistèm deksplwatasyon konsa. Nou menm tou, pafwa, gen moun ki vle pase n nan betiz, ridikilize nou. Nou pa wè lame a la, kot sa k lame a? Men nou raple tout moun ke goumen, batay, se Bondye ki deside sò a e kijan l ap fini. Nou pa pè pèsonn, nou pa bese tèt devan pèsonn. E nou di sa k anba tè a, l ap rete pou Ayisyen. Avant le défilé final, le bataillon va évoluer en masse. Pati seremoni an ki fini, chèf leta ki fè diskou, e pou la sirkonstans. Talè nou pral se yon retou an pwofondè sou diskou chèf leta a, kòmandan batayon an ki ap pran pozisyon pou pase enstriksyon ak sòlda yo pou. Le lendemain matin, un officier français, Duveyrier, se rend aux sentinelles de Capois et est conduit au quartier général de l'armée haïtienne sur un cheval et porte le message suivant. Le capitaine général Rochambeau offre ce cheval comme une marque d'admiration pour l'Achille Noir, pour remplacer celui que son armée française regrette d'avoir tué. Les pourparlers avec Dessalines durent une journée entière. Avant la tombée de la nuit, un accord est signé. Rochambeau obtient 10 jours pour évacuer le fort de Vertières et embarquer les restes de son armée et quitter Saint-Domingue. À présent, le défilé final va se faire en colonne. Le défilé final se fera en colonne. Bon défilé. Batayon an avan. L'île est proclamée indépendante de la France officiellement le 1er janvier 1804. Par l'acte de l'indépendance de la République d'Haïti, lu par Dessalines aux Gonaïves, Haïti devient alors la première république noire au monde. Lors de la seconde restauration, le royaume de France ne reconnaît pas cette indépendance acquise contre la République française. En 1826, le roi Charles X réclame à Haïti une indemnité de 150 millions de francs or à la jeune République pour que la France reconnaisse son indépendance. En 1838, cette dette sera allégée par le roi Louis-Philippe à 90 millions de francs or et fut intégralement versée à la France. Gen la. Ou vini? Ya, fò sa rive la, pou vini, vini. Ya. Telespektatè, telespektatris Télévision Nationale d'Haïti, vwala nou prèske rive nan fen jounen pou make ofisyèlman 216 lane batay Vètyè la. Isit la, Télévision Nationale d'Haïti sou pelouz Palè Nasyonal, kote dezyèm pati jounen an te dewoule. Si nou raple byen, premyè pati jounen an, se te nan Mize Panteyon Nasyonal, nan MUPANAH, kote Prezidan Repiblik lan te al fè depo de jèb an memwa tout ewo Vètyè yo. E la, nou nan Palè Nasyonal kote dezyèm etap jounen an sot dewoule. Nou te gen chans swiv sou ti ekran nou defile tradisyonèl Vètyè la, defile Nouvèl Fòs Lame Dayiti an, e nou te gen chans tou pou nou te swiv 2 diskou ofisyèl ki te make aktivite sa a. Rapidman, li enpòtan pou nou sinyale ke batay Vètyè lan se twazyèm e dènye gwo batay desiziv ki se li menm ki te vrèman pwen fokal endepandans peyi Dayiti. Se batay sa a kote Jeneral Jean-Jacques Dessalines li menm ki t ap dirije lame endijèn nan te mete atè lame Napoléon an ki te gen nan tèt li Rochambeau, e se batay sa ki te detèminan nan vi pèp ayisyen an, ki te rann nou vini premye repiblik nwa endepandan. E chak ane nan dat sa, se yon gwo randevou otorite yo swa Vètyè nan Kap Ayisyen nan nò peyi a, swa isit la nan Pòtoprens nan palè prezidansyèl lan. Gwo seremoni toujou fèt pou sonje dat sa e pou sonje kisa nou ye, pou sonje jounen jodi a kisa pèp ayisyen an reprezantan antanke pèp nwa dan le mond, premye pèp ki te endepandan, premye pèp nwa endepandan. E batay sa trè enpòtan, se yon dat ki pa ka pase sou silans. An gwo, pou nou tounen nan seremoni jounen an, se ploton Nouvèl Fòs Lame Dayiti an, ki jodi an tou se fèt li, si nou sonje byen, se premye, se nan 18, nan dat 18 novanm, pèp ayisyen an te trè eksite pou ap gade sou ti ekran yo premye defile ane dènyè lan, e jodi an se dezyèm defile Fòs Lame Dayiti nan kad komemorasyon batay Vètyè la. An vè, tenue de terrain, yo sot defile la, e nan yon premye tan, nou te gen chans swiv diskou kòmandan AI Fòs Lame Dayiti an, Jodel Lesage, ki t ap pale de tout sakrifis, li t ap pale de detèminasyon nouvèl Fòs Lame Dayiti a genyen pou akonpli misyon l nan popilasyon an, ke se swa atravè kò di jeni, kote yo deja fè anpil travay nan vil pwovens yo, nan kapital lan, atravè kò du génie, e yo fè anpil travay tou pandan dènye jou sa yo nan pwòpte artè yo, ke se swa nan kapital la oubyen nan vil pwovens yo. Se yo menm ki prezan nan plizyè kwen peyi an, a ment repriz pou leve barikad, pou fè netwayaj. E kòmandan AI Fòs Lame Dayiti an pale de travay y ap kontinye fè nan kad misyon yo. E fòs lame peyi Dayiti an ap prezan pli ke jamè nan popilasyon ayisyèn nan. Nan yon dezyèm tan, prezidan repiblik lan, Son Ekselans Jovenel Moïse te pran lapawòl li menm bò kote pa li pou l pale tou de tout travay li di ekip li a ap fè pou pèmèt popilasyon ayisyèn nan gen yon mieux-être. Chèf Leta a te fè yon diskou ki dewoule sou so inite, dyalòg, enklizyon. Prezidan Repiblik la yon fwa ankò pwone chanjman total kapital sistèm sosyo-ekonomik ak politik ki egziste depi trè lontan, chèf Leta di ki koze anpil tò a popilasyon ayisyèn nan. Chèf Leta a pale tou de nesesite pou eradike vyolans nan popilasyon an e yon desizyon li di ekip li a pran pou mete vyolans atè, pou pa fè vyolans, paske li di vyolans pa reponn pa la vyolans. Chèf Leta a yon fwa ankò ki mande pou tout kouch kite kesyon divèjans e pou pran wout dyalòg. Dyalòg li di nan moman sa a k ap pèmèt pèp ayisyen an rale yon souf, k ap pèmèt pèp ayisyen an demare e k ap pèmèt pèp ayisyen an viv tout sa li te di nan pwomès kanpay li yo ki p ap ka reyalize si pa gen yon klima stab anndan peyi an. Dayè, youn nan pwomès ki reyalize li aplodi nan kad diskou sa a, se mizanplas nouvèl fòs lame Dayiti a. E chèf leta te pwofite pale de divès lòt pwojè kanpay ke l te genyen ki deja nan wout e ki p ap kapab kontinye san pa genyen yon klima lapè nan peyi a, san pa genyen yon antant. E touswit aprè 2 diskou ofisyèl sa yo nou te gen chans swiv youn aprè lòt, se te defile ploton nouvèl fòs lame Dayiti a. E seremoni sa ki pral rive nan fen l nan yon ti moman ankò ap kontinye nan Palè Nasyonal. Jis avan yo anonse fen seremoni an, se salitasyon dizaj yo k ap fèt kounya sou stann ki erije sou pelouz Palè Nasyonal pou okazyon an. Jan nou di l deja, 18 novanm 1803, 18 novanm 2019, sa fè 216 lane depi batay Vètyè la te dewoule, 216 lane aprè, ebyen, jounen istorik sa a, dat istorik sa a, toujou komemore an gran ponp ann Ayiti. Un peu partout sou teritwa a, genyen dè seremoni k ap fèt, dè mès aksyon de gras. E isit la nan Palè Nasyonal, se yon seremoni ofisyèl ki te fèt an 2 pati. Nan yon premye tan, nan Mize Panteyon Nasyonal, kote Prezidan Repiblik lan te fè depo de jèb an memwa ewo Vètyè yo. E la, nou nan Palè Nasyonal, sou pelouz palè prezidansyèl lan, kote seremoni ofisyèl lan sot dewoule, defile tradisyonèl 18 novanm lan sot fèt, parad Fòs Lame Dayiti an. E nou nan faz salitasyon, jan nou di l deja, kote tout envite yo ki te sou stann nan ap salye prezidan repiblik lan, kòmanse pa manm Fòs Lame Dayiti yo e lòt otorite ki prezan sou stann nan. yon moman Televizyon Nasyonal Dayiti pèmèt ou viv an dirèk sou ti ekran w. Ou menm ki lakay ou kapab wè e swiv diskou yo. L'attaché militaire et son assistant, l'attaché militaire du Mexique et son assistant, du général Chavez. Telespektatè, telespektatris Televizyon Nasyonal Dayiti, sila yo ki fèk branche televizyon an, nou nan Palè Nasyonal, n ap swiv komemorasyon 216 lane batay Vètyè la. E la, nan Palè Nasyonal, genyen plizyè ofisyèl gouvènman ki la, Premye minis AI a, Jean Michel Lapin, kòmandan Le protocole appelle les directeurs généraux. Nouvèl Fòs Lame Dayiti a, Jodel Lesage, ak plizyè manm gouvènman ki la pou te asiste a seremoni ofisyèl sa a, asiste a dezyèm etap jounen an ki se te non sèlman parad Fòs Lame Dayiti an, men diskou ofisyèl yo e notaman mesaj ofisyèl prezidan repiblik la a nasyon ayisyèn nan. Nan yon premye tan, prezidan repiblik la te resevwa salitasyon manm wo kòmandman nouvèl Fòs Lame Dayiti an. Nan yon dezyèm tan, minis yo, direktè jenero yo, e kounye a, mèt seremoni an envite chèf kabinè yo pou salye prezidan repiblik lan. Prezidan repiblik lan ki sot fè yon diskou, n ap raple, ki santre sou nesesite jounen jodi a pou tout kouch sosyal nan peyi a jwenn yon antant atravè yon chita pale je nan je pou tout moun mete egrè yo sou tab la, pou tout moun depoze plent yo sou tab la, pou chak kouch prezan nan dyalòg sa a e pou di kijan, kòman yo vle peyi a vanse. Paske nan moman n ap pale la, genyen, akoz enstabilite politik lan, genyen anpil pwojè, ke se swa o nivo nasyonal oswa entènasyonal, ki pa ka ateri akoz klima ki pa pwopis, timoun poko kapab ale lekòl. Donk, prezidan repiblik lan estime jounen jodi a, komemorasyon batay Vètyè la se okazyon pou diferan kouch nan vi nasyonal la chita reflechi sou egzanp sa a, modèl sa a ke ewo Vètyè yo te kite pou pèp ayisyen an, kisa yo vle fè avè l jounen jodi a, kote nou te ye an 1803 e kote nou rive jounen jodi a, ki divès pwojè ki fèt, pwogrè ki fèt, e kisa ki merite fèt pou pèp ayisyen an ka anfen konnen yon bon vi, yon bon fonksyonman a tout nivo. Prezidan Repiblik la, yon fwa ankò, ki pale de, ebyen, nesesite pou koupe fache ak sistèm sa a ki la depi lontan, sistèm sosyal, ekonomik, politik, e ki koze du tort a popilasyon ayisyèn nan a diferan nivo, daprè chèf Leta a nan entèvansyon l, ki di li menm avèk ekip li y ap travay pou chanje sistèm sa a e pou pèmèt popilasyon ayisyèn nan gen yon pi bon vi, pou yo fonksyone pi byen. Les représentants du secteur syndical seront suivis des représentants du secteur populaire. Pardon, pardon, j'appelle le président et les membres de la Commission nationale de désarmement. Vwala, se salitasyon dizaj yo. Et je m'excuse de l'omission. K ap rapousuiv. sou pelouz Palè Nasyonal kote genyen yon stann ki erije pou resevwa prezidan repiblik lan avèk envite yo ki t ap asiste a dezyèm pati jounen sa. Menm jan jounen jodi a, apèl a dyalòg sa a lanse pou tout sektè nan vi nasyonal lan. Li enpòtan pou soulinye ke Jeneral Jean Jacques Dessalines epòk sa a pa t pou kont li pou te fè batay Vètyè lan. Se te tout yon ekip fanm ak gason ki te kanpe pou te fè gwo batay desiziv sa a. Jeneral an chèf lame endijèn nan, Jean Jacques Dessalines, te gen avèk li François Capois, yo konnen sou non Capois Lamò, ki te vini an ranfò, se li menm ki te jeneral, ki te responsab nevyèm brigad lame endijèn nan ki te vin pote, ki te vini an ranfò a twoup Dessalines nan. E te gen yon pakèt lòt figi ankò, yon pakèt figi anblematik ki te nan batay Vètyè lan, ki te make batay Vètyè lan e ke pèp ayisyen an gen redevans jounen jodi a, gen yon devwa de memwa anvè moun sa yo, Gabard Jean Philippe e plizyè lòt gwo vanyan gason ki te fè pale de yo nan kad batay sa ki te vin prete men fòt a jeneral Jean Jacques Dessalines. Te gen yon pakèt fanm ak gason, se te anviwon 27 000 òm, listwa pale de 27 000 òm ki te kanpe pou te rann batay sa a posib. E te genyen yon tèt ansanm ekstraòdinè ki te menm fè lame Napoléon an mete chapo ba devan lame endijèn nan e yo te oblije rekonèt defèt yo. E si n ap kontekstyalize evènman sa a, si n ap kontekstyalize epòk la pou nou mete l a jounen jodi a, se bezwen sa a, se nesesite dyaloge sa a, nesesite tèt ansanm sa a ki te gen an 1803 ki prèske absan jounen jodi a. Se li menm ki enpòtan nan moman n ap pale la kote peyi Dayiti ap fè fas a gwo kriz politik. Ok, mèsi. Au nom du protocole. E seremoni sa se te, ebyen, okazyon pou otorite k te pran lapawòl yo, notaman prezidan repiblik lan, kòmandan AI Fòs Lame Dayiti an, Jodel Lesage, pou yo te pale avèk nasyon an, tan sou sa ki konsène lame Dayiti an, ke sou sa tou ki konsène popilasyon ayisyèn nan an jeneral. Isit la nan Palè Nasyonal, se salitasyon dizaj yo ki prèske rive nan bout li sou pelouz Palè Nasyonal. Pou seremoni sa a, prezidan te genyen plizyè otorite ki te vin asiste, vin patisipe a seremoni ofisyèl yo depi maten nan Mupanah e pou rive jodi an, kounye a la nan mitan jounen an nan Palè Nasyonal. Nou te wè sou ti ekran nou prezidan repiblik lan Jovenel Moïse, nou te wè premye minis AI an Jean Michel Lapin, kòmandan an chèf Nouvèl Fòs Lame Dayiti an, Jodel Lesage. Te genyen plizyè minis, direktè jenero, sekretè deta, chèf kabinè, sendikalis e plizyè lòt envite ki te prezan nan kad aktivite pou komemore 216 lane batay Vètyè lan. Télévision Nationale d'Haïti avèk ou pou fè w viv tout etap jounen an jiskaske seremoni sa a li rive nan bout li. Prezidan repiblik la ki te deja nan kòmanse jounen an nan Mupanah E jounen jodi a, li la ankò kounye a la, prezidan repiblik lan toujou prezan nan lakou Palè Nasyonal pou resevwa salitasyon envite yo. Se dènye aktivite jounen an, dènye aktivite ofisyèl pou make jounen an, men antretan, genyen pwobableman lòt aktivite ki te dewoule nan lòt zòn anndan peyi a, espesyalman nan Kap Ayisyen, kote sit istorik Vètyè la li menm li ye, kote batay la te dewoule. Jeneralman, otorite depatmantal yo toujou òganize yon mès aksyon de gras nan Kap Ayisyen. E Televizyon Nasyonal Dayiti ap gen sètènman atravè edisyon nouvèl yo pou fè w reviv diferan etap jounen sa a, ke se swa nan Mupanah oswa isit la nan Palè Nasyonal, n ap gen chans ankò nan edisyon nouvèl yo pou nou tande, pou nou swiv diskou ofisyèl yo. Se yon devwa pou nou enfòme w sou tout sa k ap fèt nan kad jounen komemorativ sa. N ap raple sila ki fèk branche yo, jodi an se 18 novanm 2019, dat istorik, dat ki make komemorasyon 216 lane batay Vètyè la. Batay Vètyè la nan 3 gwo batay ki te fèt pou te mennen endepandans lan, aprè batay Ravin a Koulèv, aprè batay ki te fèt nan depatman Latibonit du 4 au 24 mars ki te fèt, ebyen, an 1802, ebyen, jounen jodi a, 18 novanm 2019, ebyen, n ap selebre ankò gwo batay desizif sa a. Accompagné de son épouse et les conseillers ici présents qui salueront le président de la République. Ki te pèmèt jounen jodi a, pèp ayisyen an kapab kanpe devan lemonn antye pou di nou se premye repiblik nwa endepandan ki genyen nan mond lan. Se yon okazyon ki pa ka pase sou silans. Se sa ki reyini jodi a otorite sa yo nan Mupanah, nan Palè Nasyonal. Jisteman, se te pou rann omaj a ewo Vètyè yo, tout fanm ak gason ki te ini yo, ki te met tèt yo ansanm, ki te batay, ki te konsanti jefò, menm o pri de vi yo, pou te pèmèt nasyon sa a kanpe jounen jodi a e pou te deklare ke tout esklav yo te lib e ki pèmèt jounen jodi a nou kapab ap pale antan ke pèp, antan ke repiblik nwa endepandan. Alò, n ap raple pou ou, nan yon premye tan, Prezidan Repiblik lan te rann li nan MUPANAH, Musée Panthéon National, pou te al fè yon depo de jèb an omaj a ewo Vètyè yo. E se mèt seremoni an jounen jodi a, kounya la, ki anonse fen seremoni an, kote Prezidan Repiblik lan, Son Ekselans Jovenel Moïse, akonpanye Premye Minis AI an, Jean Michel Lapin, ak divès lòt pèsonalite te prezan nan lakou Palè Nasyonal, sou pelouz Palè Nasyonal pou te asiste a tradisyonèl parad 18 novanm lan. Yon parad ki te egzekite pa ploton Nouvèl Fòs Lame Dayiti an ki an menm tan ap selebre dezyèm anivèsè yo. Si nou sonje, lane dènyè nan Kap Ayisyen, popilasyon ayisyèn nan te gen chans wè premye defile Nouvèl Fòs Lame Dayiti a. E jodi a ankò, dezyèm defile Nouvèl Fòs Lame Dayiti nan kad Parad Vètyè lan, sot fèt nan Palè Nasyonal e se seremoni sa ki fini nan moman n ap pale la, prezidan repiblik lan avèk ekip li kite pelouz Palè Nasyonal. Nou menm nan Televizyon Nasyonal Dayiti, se yon plezi pou nou te avèk ou, pou te enfòme ou, pou te, ebyen, pèmèt ou viv diferant etap jounen an, ke se swa nan Mize Panteyon Nasyonal Ayisyen, ke se swa isit la sou pelouz Palè Nasyonal. Nou remèsye tout moun ki te branche Televizyon Nasyonal Dayiti, ki t ap swiv nou nan 2 etap jounen sa. N ap raple w rapidman, nou t ap swiv komemorasyon 216 lane batay Vètyè lan.